Lakay Bondye gen tip de benediksyon sa yo tou. Nou menm antanke kretyen, anpil fwa lòske n ap priye, nou mande Bondye yon benediksyon pou n kapab chase demon, nou mande Bondye pouvwa pou n kapab chase movèzespri, men nou pa janm mande Bondye lòt tip de benediksyon yo tou. Se sa k fè trè rapidman m pral ba ou 3 benediksyon ou kapab jwenn lakay Bondye. Depi w kwè l w ap resevwa l. Premyèman, Bondye te prè pou l beni Salomon. Bondye mande Salomon, Kisa w vle pou m ba ou? Salomon pral reponn, Mwen vle pou w ban mwen sajès, mwen vle pou w ban mwen bon konprann pou m dirije pèp ou an. An dotre tèm, mwen bezwen konesans. Ebyen, kisa Bondye pral fè? Li pral bay Salomon bon konprann, li pral ba li sajès. E Labib di nou pa gen wa avan Salomon, pa gen wa apre Salomon ki gen nivo sajès, bon konprann Salomon te genyen. Donk, si w bezwen konesans, ou kapab jwenn li lakay Bondye. Dezyèmman, lakay Bondye gen benediksyon finansyè. Anpil fwa nou kretyen nou mizerab paske nou pa kwè lakay Bondye gen benediksyon, lakay Bondye ou kapab byen viv, lakay Bondye ou kapab alèz, lakay Bondye ou ka gen machin, lakay Bondye ou ka vwayaje. Labib di nou dans le psaume 37 verset 4, Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. En d'autres termes, Bondye di, mande m sa w vle, ki mande m sa kè w dezire e m ap ba ou l. Donk, depi w kwè lakay Bondye gen benediksyon finansyè, ou kapab jwenn li lakay Bondye. Èske w kwè sa? E twazyèmman, lakay Bondye gen benediksyon sosyal. Nan 1 Samuel chapitre 2 le verset 8, la Bible pral di, De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Lakay Bondye gen benediksyon sosyal. Paske Bondye kapab retire w nan yon fanmi ki pa t gen non, li mete w pami dèzòm ki wo plase nan sosyete an. Li kapab mete w pami lè dinitè. Depi w kwè lakay Bondye gen konesans, lakay Bondye gen benediksyon finansyè, lakay Bondye gen benediksyon sosyal, li ka mete w nan yon ran sosyal, yon ran elve, w ap ka jwenn li. Donk, mwen menm, m ap sezi konesans kay Bondye, m ap sezi lajan, benediksyon finansyè kay Bondye e m ap sezi benediksyon sosyal lakay Bondye. Kanta tout benediksyon ki gen lakay Bondye, mwen menm m ap sezi l o non de Jezi. M pa konn pou ou.